Fanmi sa detwi. La famille Desenclos. Sarah Jean, se li menm ki genyen ti kolye a, etc. Ki genyen cheve très la. Sarah Jean. Sa se sa grande sœur, Sherwood Sonji Desenclos. Sa se la famille. Manman, papa, de pitit. Se sûr ke Maître Desenclos ap tande m la. E dayè, misye pa janm rate emisyon sa. Enfòmasyon m pral bay yo kapab dechire kè misye. Men fòk peyi a konnen. E m te pwomèt m ap pale sou sa. Remake nan entèvansyon m t ap fè isi a avèk Maître Desenclos, m te trè pridan. Paske m pa t vle blese misye davantaj. S on gwo kou misye pran. Kèlkeswa sa w ka di, s on gwo kou. On nèg pèdi 2 pitit fi l ke l renmen anpil. Men te gen moun ki te sipè entèlijan. Remake mwen menm, puiske m te gen enfòmasyon, kilè n ap mete yon ti respè devan TT a? Gen moun ki fè sa. M al Monreyal la, yo ban m respè a, m wè sa. Gen anpil zanmi Etazini ki ban m respè sa. Gen anpil zanmi Ayiti ki ban mwen l un peu partout. Merci à vous. M te rete trè pwofesyonèl. M pa t vle blese misye. Alòske m te gen enfòmasyon. Men m pa t vle kòmsi plis foure klou a nan maleng misye deja. M trè pridan. Men si n entèlijan, nou ka remake misye pa t twò pale sou madanm ni. Paske, randemwa fo saj. On nèg ki pèdi madanm ni ak 2 pitit. Premye bagay, paske pa bliye, li biblik. Dayè, m kwè moun sa yo moun legliz yo, li biblik. Nan Jenèz, m kwè se Jenèz 2, 18, 24. E pastè k ap tande m la yo. Li di, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Tande byen, chè maître, à sa femme et non à ses femmes, et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Li biblik. L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Se ou ki di l. Tu es l'os de mes os, chair de ma chair. Ha ha ha! Sa k pase TT aprè m? M pa konprann, m rilaks anpil. Konprann? Tande byen. Remake misye pa twò pale sou madanm ni. Alòske an reyalite, misye te sipoze jisteman prezante madanm ni dabò. Remake misye pale de pitit fi l lan ki fini etid li, ki fè etid inivèsitè li, ki nan inivèsite de Port-au-Prince, k ap travay o nivo sekretarya jiridik nan ministè dè finans, e lòt k ap travay o nivo de l'APN, etsetera. Alòske misye pa pale de madanm ni, èske l ap travay ou pa, alòske la sosyete sa femme, elle aussi, se te yon anplwaye o nivo de l'APN. Dayè, se par le biais de sa maman ke Sondji ta pral jwenn posibilite pou l al travay tou nan APN. Ou konprann sa m ap di la a? Èske ou kòmanse wè kote m prale la a? Yo rele m Theriel Thelus Fier. Ok! Sa se yon konsta e kèlkeswa moun avize ki pa zonbi, li te kapab konstate ke e gen yon dam, gen 2 moun ki te entèvni nan emisyon an jou an, ki te sinyale sa. Men remake m pa t kite yo pale. Paske m se yon nèg ki trè imen. Moun ki frekante m yo konn sa, m trè imen, m trè renmen moun. Lè m ap pale a sadik sou rezo sosyal yo ki panse yo ka manke moun dega, m kouri avè yo, m pati a yon bò tèt yo. M se yon nèg ki trè imen. W ap remake m pa t vle pale sou sa. Paske misye pran yon kou ki difisil. Hein? Ebyen sa k pase se ke m t ap pwoteje misye. E m te di ke m ap tann antèman an fini. E erezman, m pa t la. M te a Monreyal. E m te di fò m pale sou dosye a. Sa vle di ke, remake misye pa t twò rete sou madanm ni. Alòske madanm ni c'est une belle dame, avèk yon tèt byen fèt. li te sipoze premye moun pou misye te ensiste sou li. M al chèche konnen sa k pase. Enben, Raymond tande, se e mwen k ap ba w enfòmasyon. E mwen k ap ba w enfòmasyon. Bon, i pa okenn ti blofè k ap kòmante la, k ap pale koze yo pa konnen. Se mwen k ap ba n enfòmasyon. Tande! Ki sa k pase? Se lè sa m pral rann mwen kont misye gen rezon ke li pa ensiste sur sa femme, son épouse. Premye bagay ki pase, tande byen peyi a. Mèt la pa t ak fi a, li pa t ak madanm ni. Yo pa t ap viv ansanm depi plis pase dezan. Yo rele m Theriel Thelus Fier. E m pral eksplike sa k pase. M gade, m tande medya yo, m gade nòt FJKL eti. Dayè, Maître Desenclos se yon se yon manb FJKL, sa vle di se yon nèg ke ke ki trè koni nan peyi a. Se pa kòmsi nenpòt kiyès. M pral eksplike byen sa k rive pou n pa mezentèprete sa m ap di kòm sa m ap bay kòm enfòmasyon. Premye bagay ke n sipoze sonje, Rezon fondamantal mèt la pat janm pale de madanm ni paske yo pa ansanm depi yon bon bout tan. Remake ke mèt la pat Pòtoprens, li pat Kwadèboukè lè dram nan pase. Sa ka rive ke li te nenpòt lòt kote, se pa grav kòm pwofesyonèl. Men premye sa m vle n sonje, li pa t ap viv ak madanm ni. Men gen yon bagay ki pase. Kiyès Mèt Desenclos ye? Mèt Desenclos, misye non sèlman se yon avoka trè koni, tande peyi a! Mèt la se egalman dyak nan legliz Rock Solide de Tabarre. Yo Theriel Thelus, ok. Misye se egalman dyak legliz Rock Solide de Tabarre. Une très belle tête. Brusquement, gen ti malèz. Dayè wap gade ti dam sa, Sondji, wap wèl genyen inifòm legliz lan, paske l se manb sèvis dakèy nan legliz lan. Yo tout se manb legliz lan. Mande kèlkeswa moun ki nan legliz Rock Solide Tabarre, depi kilè moun yo soti legliz lan. Yo te fè yon bon tan yo pa janm al legliz. Akoz papa a, Maître Desenclos. Dezole mèt, men fòk peyi a konnen sa. Paske n pa ka toujou ap fè sa. E a mon avi, malerezman, ou vin pa yon modèl pou mwen. Ok? Ki sa k pase se ke e wè bagay sa, ou wè aprè emisyon an ka gen zen wi. M pral eksplike poukisa. Gen anpil rapò k ap vin jwenn otorite nan legliz la tanzantan. Sou dyak la ki ta gon lòt relasyon anndan legliz la. Ou pa konprann? Tande sa m pral di a peyi a. Gon lòt relasyon anndan legliz la, on relasyon fanm ak gason anndan legliz la ankò. Dyak la, kounye a lè m al kesyone, èske se on ti gengenn ki pi byen kanpe pase madanm li? Paske m ap gade dam nan, Josette, Zèt, Couramment appelée Zette, son très belle dame. Une tête bien faite. Yon kad nan leta. Epi m ap kesyone. M di ben se dyak, misye se dyak legliz lan. Epi gen ti plenyen kòmkwa misye ta gen yon relasyon ak yon lòt fi ki se yon manb legliz la. Reyinyon fèt, moun yo ap plede. Non, se pa vre, pa gen bagay konsa, ok. Zen pral pete. A kiyès mèt la gen relasyon an? Madanm yon lòt dyak nan legliz lan. Ou tande sa m di la a? Madanm yon lòt dyak nan legliz lan. De dyak. Ou pa konprann? Yo rele m TT, ok? Èske ban m di nou yon ti bagay? M di n sa deja. Se pa kont nou gen ak moun. Se yon ti koudmen n ap bay peyi a. M te ka pa pale sou sa. Men m pale sou sa, m ap di nou, pran san n pou n tande tout sa m ap di yo nèt. E souvan nou defòme sa m di. Zen pete legliz lan, dyak la t se papa timoun yo, t se mari zèt manm legliz lan, ke l ta gen relasyon avèk yon madanm yon dyak anndan legliz lan. Bagay la fè zen. Jiskaske pastè ta sanble foure bouch. Pastè Foj! M pa ka jwenn. Ni pastè genlè, li pa pale sou bagay sa tou. Ou konnen, yo gen yon obligasyon de rezèv kòm pastè. Men m chèche. E, depi menm kote bagay la pase a, m ale, m foure de pye m anndan legliz lan wi. Ti kozak tete. Nèg mawon yo atè a. M foure de pye m anndan legliz la, m chita, m ap gade. M ap chèche. Epi, m wè, oh, ou wè mèt la pa t al legliz nan dimanch, lè bagay la fin pase a? M wè mèt la te al legliz tou, li pa t janm ale non. Li te resi fon parèt. Tande byen. M chita, m ap chèche, m ap chèche kaye m nan men m, m ap pran nòt, m ap note. Relasyon dyak sou dyak, Gracia, a ou jwenn pawòl. Ebyen, kisa k rive, sèke, A, bon, m pa konnen, men fò n di verite a. Fò n di verite a, wi, frè m. E se yon peyi difisil. Paske sa m ap di la a, li pral pwoteje, menm si, bon, menm si nèg la, menm si yon grenn moun mouri, men l ap pwoteje dè milye dòt. Epi y ap reflechi avan yo poze yon tèl akt. Paske gen bagay ki rive w ap reflechi. Kisa k rive, sa k pase? Pou ki rezon? Kisa k dèyè sa? Nou pral gade tou sa. Zen an tèlman brase anndan legliz lan, pastè menm rive yon kote yon lè l pa ka kenbe, piblikman l denonse sa. Epi gen sanksyon ki pran, moun yo kite legliz. Dyak la pas, o, dyak la ke dyak Desanklou pran madanm ni an, Misye tèlman panike, tande non peyi a, misye oblije pati kite peyi a al pran egzil. Pandan n ap pale la a, mesye ke Maître Desenclos, papa timoun yo, pran madanm ni an, misye nan kache, e misye petèt l ap tande m la, m pa konnen. Misye pa an Ayiti akoz sitiyasyon sa a. Misye oblije abandone legliz e l abandone Ayiti paske l panse l te ka mouri. W ap swiv Ti Koze ak TT slash Chimen Verite, yo rele m Theriel Thelus Fier. Ki se mari Zèt, ki se papa Sondji ak Saradji, ki gaspiye a marasa avan Pontabar samdi dènye. Misye abandone sa famiy pou l al viv avèk madan lòt dyak la ke jiskaprezan relasyon yo ap mennen alòske lòt dyak la al nan kache li menm e l te abandone sa famiy li pa t janm ak madanm ni e sa t fè w remake nan entèvansyon l li pa twò pale de madanm ni paske l te avèk lòt madanm dyak lan ki rele Flore. M gade m ke m pa bay tout non l. Men kèlkeswa moun ki anndan legliz sur le rocher, yo konn kiyès ki madam Flore. Flore Belony? Wi, Flore, Flore. Yo konn kiyès ki Flore. E se li menm ki te gen relasyon, ki gen, e pa te non, ki toujou gen relasyon sa a avèk dyak, m p ap di mèt, avèk dyak legliz lan, Maître Desenclos, Simsong Desenclos. Yo rele m Theriel Thelus Fier. E m pral di w poukisa m oblije di tou sa. Rete branche radyo a. Men gen bagay ki rive tèlman revòltan, sa sipoze atire atansyon w kòm moun. E kòm jounalis anketè, kèlkeswa sa k pase yo enterese m. Kèlkeswa dosye a. Paske Jan fanmi sa gaspiye a, m te oblije ap kestyone e m ap mennen envestigasyon m ankèt sou divès pist pou m wè ki kote m kapab rive. Tande peyi a. M kontinye ap ankete pou m konnen, men lè m gade jan m sot di talè a, cette belle famille, yon bèl dam konsa, kisa ki eksplike ke Maître Desenclos, e lè m ap gade Madam Flore, m pa di l lèd, men konpare avèk dam sa, m wè se de moun diferan. Epi m ap di tèt mwen, men kisa k pase? Alòske Flore se madanm yon dyak nan legliz lan. Kèlkeswa moun sou Le Rocher dwe konnen Flore m ap pale la. Sinon yo nan manti ak tèt yo. E yo dwe konn sa m ap di la a. Sinon yo sou blòf. Ke l te pastè, l te dyak, l te manm legliz, tout sipoze konnen sa TT ap pale la a, paske n pa janm, m pa ka vin pale gwosè dosye sa tou, san m pa gen eleman nan men m, san m manti m ap bay. M gen foto tout bagay la, men yo la devan m nan wi, men w konnen. M jis rilaks, e m ap gade, m ap gade, m ap konpare imaj yo. M wè se yon madanm, m wè gen yon ti foto la, ti dread nan tèt li, ti pantalon wouj sou li, ti mayo jòn. M ap gade, epi m wè, m gen foto tou lè 2 dyak yo la a wi. Ak madanm nan, yo tout se manm legliz wi. Se yon peyi difisil. E m gen foto yo tout la, men m p ap lage yo. M p ap lage yo, men yo tou lè 2 la a wi. Men mesye a la a avèk madanm ni, sa di tou lè 2 dyak yo ansanm la a wi, manm legliz, manm legliz la. Epi sa k pase? Kounye a, Dyak Dezanklo ki se papa ti medam yo, li abandone relasyon ke l te gen avèk manman yo, epi li vin ap mennen yon relasyon avèk Flore. Alòske le mari de Flore est encore vivant. Misye oblije, misye tèlman wè bagay la parèt kri devan l, misye abandone legliz la, abandone peyi a. Pandan m ap pale avè n la, misye pa an Ayiti ankò. Paske misye di, e si m ret la, m ap mouri. Misye di, wè si m ret la, m p ap viv, m p ap chape, misye lage pye l. Sa vle di kisa? A monchè, rock solide sur le rocher, se menm bagay franse, anglè, solid rock, rock solide tabac, tande peyi a. Eben, kisa k pase, se ke mari madam nan, Flore, wè m kenbe prenon an, Flore, ki se, ki vin dezyèm madanm oubyen vin madanm ofisyèl mèt la, mèt Dezanklo, misye abandone. M al kesyone. Men w konnen se avoka, paske avoka yo, m pa konn sa k pase, men majorite avoka, gon dosye yo renmen anpil, se dosye tè. M pa konnen sa k pase. Nèg k avoka yo, di m non mesye. E m pa konprann. A yo di m avoka renmen tè. Dosye tè yo enterese. Epi lè m al mennen ankèt, paske lè m ap konpare imaj yo, paske w konnen chak moun gen afè pa yo. Epi se vre m gen dwa pou mwen menm, m gen dwa di bon fi sa poukisa misye al pran li pa fin tèlman bagay mwen konnen. Chak moun gen yon bagay, gen yon bote ke ou ka wè mwen m pa wè. M ka wè tou ou pa wè. Chak moun renmen yon moun pou yon rezon. Men kòm se 2 dyak yo te ka antann yo, zafè dyak sou dyak nan legliz la se yon bagay tèt chaje. Ebyen sa k pase kounye a tout moun yo abandone legliz poutèt rezon sa. Oh sa di mèt la kraze legliz wi. Mèt la li kraze legliz. Kounye a sa k pase m al mennen envestigasyon pou m gade sa k pase. Paske si mèt la gen bèl madanm sa n ap gade sou ekran, li chwazi abandone l pou Flò gon rezon. Ebyen lè m al chèche konnen, ta sanble Flò, m p ap di sa fò, ta sanble Flò, fanmi l nan Kwadèboukè, Kwadèboukè, tou prè a yo rete wi. Moun yo se la marasa m kwè nan 12 la yo rete wi. Tou prè a la. Lè m al mennen envestigasyon, epi m rann mwen kont, ou konnen nèg mawon yo atè a, madam Flò, sa di madam dyak la, ke mèt la vin pran, lòt dyak la pran. Men se dam nan t renmen mèt la wi. Ou konnen se mèt etsetera. E misye pa fin lèd gason. E misye bo gason, li pa fin lèd gason. Epi ou konnen e nèg avoka, nèg k ap pale franse. E ou konnen medam yo renmen sa, nèg zuzu, nèg pwenti. Ou konprann? Nèg pale franse. Epi se madanm nan ki pote boure sou dyak la, epi dyak la pa ka reziste. Men kòm se mèt li ye, se avoka, ta sanble fanmi madanm nan ki se Flò, se yon fanmi t chaje tè nan Kwadèboukè. Tande byen wi, se yon fanmi t chaje tè nan Kwadèboukè. Ebyen sou baz sa, mèt la pote boure, epi tèt mèt la pati. Ta sanble l bay mèt la bon ti siwo lòja, epi tèt li pati. Epi l tou bay madan marye a vag. Plis ke 2 zan yo pa ansanm non. Epi l tou plake a madan dyak la. Lè dyak la wè bagay la twò kri devan l, misye lage pye l. Misye di, a si m ret la m ap mouri. Misye di, wè si m ret la m ap mouri. Misye lage pye l. Epi kounye a mèt la tou pran madan dyak la. Epi l ap jere bagay yo, ou konnen, ti bagay tè yo ansanm, etsetera. Epi yo ap frape. Kounye a, kisa k ta pral atire atansyon m sou sa? Se paske via de mesaj ke Zèt te konn pibliye sou paj Facebook li, ki konn ap denonse Flore. Men timoun yo pa t vle. Men te gen menas, sa fò m te poze l kesyon si moun yo pa konn resevwa menas, li di non, pa konn gen bagay konsa. Wi, te gen menas. Paske Zèt te toujou ap denonse sou paj Facebook li, Flore. Li konn ap denonse, l ap, ou konnen fanm, l ap tire pwen e l ap denonse menas ke Flore konn ap fè l, y compris ses enfants. E sa t fè sa te pouse m al kesyone, kisa k pase? Kisa m konkli? Sa k rive la a, m pa di se sa m eksplike a ki koz. Men an matyè dankèt, ou pa dwe janm inyore oubyen neglije ankenn pis. Èske yo pa t janm konn sibi menas? Wi! Via bèlmè yo ki se Flore. Se yon verite n ap bay. Sa vle di ke m al gad reflechi yon lòt bagay. Poukisa mèt la te fè sa? M ap di, men èske m te ka di mèt la, bon, m pa kwè misye nan tip gason visye, e pa sa. Gason renmen byen, e pa sa. E misye ka travay, etsetera, pwofesyonèl, madanm li tou yon pwofesyonèl, timoun yo ap travay. Donk, m pa wè, men, m pa konnen. Paske lè m gade imaj de moun yo, foto yo, m wè kòmsi ya vrèman, pa gen vrèman twòp konparezon. Ni an matyè akademik, ni an matyè bote fizik. M di, a, m pa fin twò klè. Eben, dram nan pase konsa, timoun yo gaspiye, e kounye a, youn nan bagay ki ankò atire atansyon m, nan 3 moun yo t nan machin nan, tou lè 3 boule, men moun ki plis boule a, se madanm nan. Sa ankò atire atansyon m. Èske nou tande sa m di a? Moun ki plis boule a, se Zèt. Boule nèt. Sa ankò t atire atansyon m. Bon, m repran sa m di an. Swivan sa Zèt te konn ap pibliye sou paj Facebook li, Zèt te toujou ap denonse Flore. Alòske mari Flore pa mouri, li ankò vivan, ki se yon dyak nan legliz lan. Mari Zèt se ankò yon dyak nan legliz lan. Akoz relasyon sa, moun yo abandone legliz. Mari Flore oblije kite Ayiti. Si n ap mennen ankèt, m pa di ke sa m eksplike yo kòmsi yo se eleman, evidans pou n kont, men pa janm neglije anyen an matyè dankèt. Paske dram nan, li gen anpil bagay ke nou ka kestyone otour de li. Se vre se nèg Doudoun ki fèl pa gen a sortir de la. Paske valiz ti medam yo, se nèg Doudoun ki pran yo, kal fouye yo, epi yo lage yo sou tèren an. Se Doudoun. Sa a di se nèg Doudoun ki fèl. Men jan krim nan pase a li kestyonab. E m oblije ale paske sa ka rive yon nèg. Atansyon, gen de bagay pou n gade. Moun ki ap di bagay, non, moun nan gen dwa gen fi, bagay, non, atansyon. Gen de bagay pou gade ladan l. Premyèman, m ap pale de legliz. Se legliz. E pa kòm se yon mèt. Si pa egzanp mèt la te yon senp bagay, mèt avoka l sèlman ki pran yon fanm, sa pa enterese m non. M ap pale la de legliz. M ap pale de dyak. M ap pale de moralite. E sa m ap pale la. Sa vle di, an matyè dankèt, pa janm neglije ankenn pis ladan l. Paske pa bliye, si w a yon fanm, w ap viv avè l, e nou te nan menm legliz, E timoun yo kòmsi etsetera yo bèl ti, oh pa gen pitit avè l. Timoun yo bèl, timoun yo ap travay etsetera, toujou kapab gen ti jalouzi ki fèt. Sa pa fòseman vle di yo dèyè sa k rive a, men m pa konn sa. Se lajistis k ap konnen lòske yo ap mennen ankèt etsetera, kesyone pou konnen kisa k pase. M pa konn sa. Paske n ap viv nan yon mond ki difisil. N ap viv nan yon peyi ki trè difisil. E gen anpil bagay nou minimize, gen konsekans. E la, m ap di sa ankò, m ap pale la de moralite etanke dyak de legliz. Pou moun k ap di non, sa se vi prive. Non, pa gen bagay konsa. M ap pale de yon dyak, de dyak legliz. M ap pale de madanm de dyak anndan legliz. Fò n pa fè sa. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Que la justice assume ses responsabilités. Yo rele m Theriel Thelus et fier. Èske n sonje ke lè m t ap bay enfòmasyon sou sa, m te di ke, e se m t ap pale swivan eleman enfòmasyon ke m genyen. Paske otomatikman dram nan pase, te gen anpil bagay ki t ap di sou sa. Premye bagay m te konfime pou moun yo, m te di ke kote aksyon an pase a, l pa ka lòt nèg ki fè l, se nèg Site Doudoun. Se baz Dominik ki fè l kote aksyon an pase a. Men jan aksyon an pase a, li te kesyonab. Se nòmal ke m, piske m ap, m toujou ap ankete sou yon seri de dosye, m al chèche konnen bagay, detay sa yo. E premye eleman enfòmasyon ke nou jwenn, se te yon tantativ danlèvman. Sa vle di yo te vini a lide pou te kidnape moun yo. E remake m te di nan fen entèvansyon m nan, m te di ke atansyon, sa te ka rive manman an te mouri kanmenm. M te di sa poukisa? M te di l swivan enfòmasyon ke m genyen. Ou konprann? Paske swivan tout sa m sot di la kòm done. Paske se yon fanmi ki pa t an armoni, ke moun yo te oblije abandone legliz, e se sou baz relasyon sa ki te tabli anndan legliz lan. E Marie Flore te oblije non sèlman abandone legliz, li abandone Ayiti tou. Paske misye te panike, li te pè. Sa vle di ke la m ap pale de moralite de 2 dyak anndan legliz, pa kòmsi de senp endividi. Sa vle di, èske pa t janm gen menas? Wi! Paske Zèt te konn denonse sa sur sa page Facebook. E se timoun yo toujou ap mande l efase l, paske timoun yo pa t vle sa. E moun yo pa t janm vle pwente legliz ankò. Sèlman Sherwood ki konn ap fè ti rezistans, Sondji ki toujou al legliz etc. Sa vle di ke fò n pa fè sa. Fò n gade bagay yo. Sa, tout sa m di la a pa vle di ke yo ta nan konplo. Men l vle di tou pou dcpj, lajistis, plis apwofondi ankèt li autour de ce drame. Tande byen sa m di nou an. Tout sa m eksplike a pa vle di ke ni Flore, mwen m pap di pou papa a, papa a lwen de la. M pa di ke Flore te nan konplo. Sa vle di, si ta gen konplo, sa vini par le fait ke papa a te aksepte al nan relasyon ak Flore. Men lwen de la, papa a, podyab. Misye yon nèg kòmsi ki pa gen vi. Misye pran anpil kou. Men si misye te fè respè l, m pa t ap pale de dosye sa jodi a.